te pale yon bagay a Izolan, li te di m konsa pa gen pwoblèm, l ap fè yon jan pou l met ti pitit lan nan ekip foutbòl lan pou mwen. Anyen pa mache. Konn Dagana ki parenn pitit mwen, mwen pale avè l, m di, monkonpè, makomè w malad wi, li fè fwi ban m, m pral fè operasyon, kòb mwen manke sa w ap fè pou mwen. Li di m li poko. Fofo, sa Fofo yon paranòy, yon krakèd. E sa m ap di a la m pini. Lè m al choute videyo men bon. M rive m se di l pa gen telefòn, m vini m fè l, m wè cheve l men wotè. M di misye al fè cheve w. M fè l kado 300 dola ameriken. Avan yè la. Lè yo ba w kòb yo pa ba li l w al fimen krak. Fò w ouvè bèk ou di sa w ap pase mizè, kanaval demare avè w. Izolan nan pa nan amenaje m pa amenaje. On nèg sal te ye. Premye fwa nou pral fè videyo nan ENA, Ashley ki te pwodwi Blaze One. E Pòs Majò te gon ti gwoup avèk ti masisi parèy ou yo. Lè w vini w ap di nèg sa yo pa konn anyen, ou t ap fè bagay tankou Kiki Pasi. Kounye a w vin gen foli animatè epi w ap vin pale de nou. Kiyès ki fè w kote w ye a moun sal? Kiyès ki fè w ap ou ka al leve bwat Etazini? Nèg sal. Robenson papa! Priye Bondye pou anbasad la pa janm ouvè, kòm viza m ap ouvri deja. Wè lè m vini papa, gen nèg m p ap griyen dan avè nou, m ap pete dan nou. Paske nou masisi. Nou bliye. Tony, wi Tony nou ede l but li fè tèt li. Men Tony dwe aranje l tou. M gen de limit m ka rive a Tony men tou menm w ap vin pale de Izolan, de Fantom, de nèg Barikad, pa janm fè sa ou Blaze Robenson. Menm a pye w te konn ap monte nan planèt kreyòl, kokorat nèg sal, lè w t ap fè hip hop street. Ou vòlè kòb, ou sove kite zonaz, tout nèg nèt. Pa vin ranse a moun tande m w ap tweet, w ap dis w ap dat. Robenson men, ou konnen game w ap jwe a l p ap bon. Ou konn game w ap jwe a l p ap bon. W ap pale de Fofo, sa Fofo yon paranòy, yon krakèd. E sa m ap di a la m pini. Lè m al choute videyo men bon. M rive m se di l pa gen telefòn, m vini m fè l, m wè cheve l men wotè. M di misye al fè cheve w. M fè l kado 300 dola ameriken. Avan yè la. Lè yo ba w kòb yo pa ba li l w al fimen krak. Fò w ouvè bèk ou di sa w ap pase mizè, kanaval demare avè w. Enben kanaval demare avè w, mande fanmi l. Nou dwe kite w, nou pa dwe w. Gèt manman w. Nou dwe kite w, nou pa dwe w. E si m ap fè manti, e pou kite w monte pou l di manti. Si lè m al Ayiti la, m pa ba l 300 dola ameriken avan e la. M di misye, m pa ba w kòb pou bay manman w non, ou pa gen telefòn, achte telefòn, ou fè tout bagay. Izolan ba l kòb chak jou. Lè nou ba w kòb yo, al fimen kokayin nan koridò labou. E sa pou w di. Krakèd. W ap di w ap manje kaka, nou kanaval te marye avè w. Bon kanaval pa t janm avè w, e paske ou te gen pitit nan kanaval ki fè yo te konn ap jere w, w ap vin radote. Ah machè si w gen se foli frekan sa w genyen. Pa fè frekan sa pa lonmen non nou tande papa. Al rele papa katafal. E papa katafal ki do w. Nou dwe kite w nou menm. Nou pa do w. Moun sal. Chita ap fimen kokayin nan koridò la w ap vin lonmen non moun menn. Moun ap e 7 pitit m genyen. M dwe w? Bon ap konn antre nan mouda w. Katafal dat li kite w li te avè w ap vin di madan katafal nan kisa w te madan katafal ou te marye menn. Katafal kite w pou krakèd. Ou mache kon a tout nèg ki nan antouraj katafal yo ap vin radote tèlman kokayin rèd nan mouda w. Pou n ap vin radote pa fè m pale kaka non e izolan k ap kalme mwen m pa kalme. Avan yè la m sot Ayiti m bay pitit ou a 300 dola ameriken. Pa vin radote la lè sa kòb lè sa kòb te nenpòt 2000 konbyen m pa konn konbyen l te fè pase li men telefòn m di men kòb la al achte telefòn m wè cheve l men wotè m di yow papa w pa t ap kontan al fè cheve w. Kounye w ap vin radote. Robenson moun sal banm pale avèw. Ti vòlè pòs machan. Elice pat touye w pou vòlè. E kèl te kenbe pou w pase w te vin antre tèt ou nan fè istwa hip hop street. Pase ti vòlè yo pa lonmen non moun. Kote w ye a nou mete w la. Moun sal. Santi fò. Grapyay. Tony ka radote. Pase Tony fè pati de barikad. Mwen m konn jan m pale a Tony tou. Tony konn jan pou l pale avè m. Men ou menm pa radote. W ap vin di jan w wè pitit kata manman kata madan katafal e madanm katafal ou te konn de sa w te konn de nou. Bon lè n te wè w n te anvi bat ou pou vòlè. Bon n te konnen vòlè masisi w ye. M te anvi bat ou e kè n te kenbe pou tèt Ashley. Moun ap vin radote. Robenson. E izolan nan tanpere avè nou mwen m pa tanpere non papa. M pa tanpere. M pa tanpere. Pase mwen menm lè moun ap pale m wè ti masisi. Ti masisi a di m te bat li. Bon ti masisi a m bat li pa al dèyè de seri de bagay. Bon e kounya si m jwenn misye m ap kase kou l. Mwen m pa nan kaka avè nou non mesye. Ay mwen menm wè mwen la wè 41 an m wè kote m ye la Beladè m vin travay m ap sot la m pral ansapit m ap travay di moun pa ansa moun moun pa ansa moun aprann respekte valè aprann respekte valè nou fucking pa fucking respekte moun ki gen valè Robenson ap ouvè djòl li Tony ka radote but m ap met Tony nan ligne. Si m ap radote, Tony, Tony ap mete m nan liy mwen pase nou gen yon pase, nou gen yon bagay. Nou te konnen w Benson, moun sal. Ti vòlè pòs machan. Elice ki te dwe tiye w. Kòm vòlè, kòm masisi. Ti gwoup King Bass, tankou King Bass ou te genyen an. Lè w te vin lè n fè kijan l te ye, ou te vin anlè a nan ENA. E Roben, e Izolan k ap sere pawòl pou ou, mwen m p ap sere pawòl pou ou Robenson. E pa janm fè sa. E ou wè si w fè sa, li pa, ou konnen li pa bon pou ou. Pa janm janm fè sa. Pa janm janm fè sa. E Izolan k se be k ap bere bouda nou. Fofo ap vin pale. Fofo yon krakèt, kataval li mare, mare a Fofo. E pou Fofo al rele Atilis, rele Fafa. Fafa e te fanm mwen, e te nou de a, e pou sa n fè nou tout ka pran l. Kataval te a Fofo, m te a Fafa. E pou l al rele Fafa k Etazini pou l di Fafa okipe l. Fafa tèlman okipe l, li tèlman ap fimen kokayin nan koridò labou nou pa okipe l. Nou gen kòb pou n bay pou pitit katafal lè pou n bay li. Tout kòb nou bay manzè e krak la l fimen avè l. Kounye a w ap vin di w ap pase mizè. Kataval te marye avè w? E a Natalia wi kataval te ye, li te avè w? Moun sal. Mesye! Mesye! Tony ou menm ou gen pou aranje w. E alye m ou ye, ou se alye nou tout nèt. Men pa pale nenpòt jan. W ap di tout moun renmen Dòti paske yo pa menm konn sa Dòti ap di a. Yo konn sa Elephant Man di lè w ap jwe Elephant Man. Lè w ap jwe Sizla, Capelton, Buju Banton yo konn sa yo di. Fòk nou aprann respekte moun ki gen valè lakay nou tande papa. M padone w wi men m tou di w sa m ap di w la. Paske Dòti fache. M pa ta renmen ènmi avè w menm. Paske sa w ap fè a ou konn fè l, m respekte sa w ap fè a. Sa m ap, sa Dòti ap fè a l konn fè l respekte l. E nou konn Dòti pa leve Ayiti. Al lekòl pou w aprann pale patwa, pou w aprann pale anglè. Omwen w a konprann yon ti bagay nan patwa jamayiken an. Ou menm Fofo, nou pa bay kokayinè krab kòb nou ankò. N ap jwe nan kito dwat n ap ba l kòb nou. Men ou menm tout kòb nou ba w ou fimen krak avè l nan koridò labou. E m di sa m rekanpe dèyè l e Izolan k ap brè k ap brè pawòl pou nou men m pa brè pawòl pou nou. M p ap brè pawòl pou nou. Ke m mouri a tout tan m mouri bèbè m prefe m pale avè nou nou tiye m. W ap vin di w ap pase mizè. Kataval te marye avè w? A moun kataval te ye a lè l tiye tèt ou pa lè li mouri ou pa wè moun nan tiye tèt li dèyè katafal? Kounye a vin radote w katafal ta te janm avè w? Moun sal. Kolangyèt manman w. W ap vin pa mache. Ey Izolan k ap bere nou men m pa bere moun non papa men menm. Ou wè kote, ou wè kilè l ye? M m vin kote m ap pou m fè degouden m nan met nan pòch mwen an. M ap sot la m pral nan sa pita pri. Kòmsi e kòm, kòmsi e kòm m pa t ka gen met nan pòch mwen tou. Mwen nou pran plezi m nan radote avè m mesye. Pa radote avè m. Paske se Izolan k ap bere, Konda k ap bere, mwen m pa bere. Ou annik pale kaka m toutou men nan koko manman w. On krakè dwe yo chita fimen kokayin nan koridò labou chak kòb yo ba ou, menm kòb lekòl ti nèg la yo ba ou. Ou pa peye lekòl la, w al fimen kokayin avè l nan koridò la bò epi w ap vin ranse fofo. Man, gad yon kaka mesye kounya Robenson ap ouvè bèk li. Bon Robenson ou sansib pou li, banm yon sigarèt. Ou sansib pou li konsa ou pa ede l. Kòm m wè w gen machin, ou gen wonglè, ou gen dis, ti nèg k ap leve bwat. Mesye gade ti vòlè, ti masisi pòs mache yo frekan. Eliz ki pa t tiye w. Eliz ki pa tiye w pou vòlè pòs machan. Serye man. Se izolan k kalm. Kounye w ap fè twit w ap di eta w wè. Bon w wè eta l ye ou pa ede l. E madan kataval li ye. Ou te konn madan kataval ou sou gout monchè. Nou te leve menm kote avè w. Moun sal. Gyèt manman w masisi. Robenson ou frekan anpil wi papa. W ap vin nonmen non izolan non fantom nan barikad nan djòl. Pa janm fè sa. Pa janm janm fè sa. Moun sal. Ou bliye rès ke pou konn ap vin mande nou anba rès tenis, rès jean, rès mayo. Kolangyèt manman w. Masisi. Tony papa aranje w tande papa. Ou pa ka ou pa ka nan sen ou pou ap vin pale de lòt nenpòt jan. M ap met nan bòl ou tou wi papa. Men m pap met nan bòl ou menm jan Robenson paske ou menm ou fè efò la vre ou pa moun ki yo ba w bourad epi ou kontinye a bourad la. Men Robenson yon ti masisi w ye monchè yon ti vòlè pòs machan w te ye w ap vin ranse a moun. Gad jan misye frekan mesye. Pou nap vin nonmen, nonmen non Izolan, non Fantom, madan Kataval. Ki madan Kataval te marye? Kataval te janm marye? Ou sou moun anpil wi Hip Hop Street. Hip Hop Street la m kwè e pou manje pou te peye 1000 goud pou peye kay pou wap lè ou pa ka peye kay ou vin dèyè. Moun ki militan yo e zonaz. Kòman w rele lòt nonm nan ki nan Karayib kounye an? Ki t ap milite, Zonaz, Misyonè, Eliasim. Gandhi gen respè but Gandhi pa t yon gwo militan ke sa. Pa vin ranse tande Robenson, timoun sal. W ap jere afè pa w, jere afè pa w. Men pa janm, janm lonmen non nèg Barikad nan bèk ou. Kalanbè. Kwè nèg yo bay piyay sa yo. M kwè ti nèg yo te prè 2 men kanpe Barikad. M kwè nou te kwè se konsa 2 nèg Barikad. E paske nou wè tout nèg fè pa wout pa yo. Tout nèg fè wout pa yo. Si Barikad rekonekte la, nou ka ranse 2 nèg Barikad. M kwè nou t ap touye nou tout nèt. Bann chyen. M kwè nou tout e pye nou t ap vin lanbe. Bann salopri. Djèt manman w Robenson. Djèt manman w ankò menn. Tony ou menm aranje w tande papa. Ou ka fè trip avè m pa fè trip men se yon trip ou fè l fè la pa fè la Dòti. Ou konn Dòti pa leve menm kote avè nou. Pase li k voye l ban mwen li di m sa Tony ap fè l la. E mwen ki te kòlèg de bway menm jan avè w fè trip avè m. Eva Dòti nèg sa yo pa leve Ayiti yo leve Jamayik yo pa gen menm tanperaman avè nou. Kounya pou Robenson ap vin pale de Izolan fè. Mesye ala lavi. E Izolan fè e Izolan fè nap pale vre mesye. Izolan fè nap pale. Pase Izolan lè m te konn di l nèg sa e masisi moun ki kokorat li te konn kwè nan nou. Robenson ap vin pale nan figi moun. Robenson, on moun sal ou ye menn. E bwat wap leve, kòb moun gen ou genyen yo. Sa moun ap fè nan lavi yo fè yo. Bon si fanm nan pa ba w 2 gouden ou pa genyen l, menm papye m pa kwè w genyen. Menm ti pyès ou pa ka fè. Moun sal. Gyèt manman w ankò.